Bonswa, mwen salye chak moun ki ap gade m nan minit sa. E kèlkeswa kote ke ou ta ye, e swa ke Ayiti, e nan nenpòt peyi an, e ou menm ki dekouraje, ou menm ki dezespwa, e ou menm ki santi ke lavi a pa gen sans pou ou ankò, e m vin di w ke senpleman leve zye w, gade syèl la, pou wè kote sekou ap soti. Sekou ou pap vrèman soti nan etid ou, nan metye ou konnen, men sekou ou ap soti nan Senyè a, paske lavi a ou ka aprann, se vre, men si lavi a di l ap ba w yon kal, l ap toujou ba ou li. Men n konnen yon sèl moun lè n jwenn sekou li, nou pa manke anyen. Li rele Letènèl dèzame, paske li di nan Sòm 121, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours. Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Ou menm ki dekouraje, ou menm ki pèdi espwa, ou menm e ou pa ka peye mwa kay la, ou menm lekòl la ouvri, ou poko wè kòman w ap voye timoun yo lekòl. Sèl sa mwen vin di w maten an, pa dekouraje. Bondye w la la, sèl sa fè l konfyans. Paske l di nan Women 8, 31, que Dieu nous donc à l'égal et ses choses, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Menm jan li di nan Sòm 34, vèsè 8, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, les arrache tout danger. E Jezi di poko janm gen moun ki pran desizyon pou l sèvi l, pou l soti wont. Poko janm gen moun ki pran desizyon pou mache avèk Kris, pou li soti wont. Paske Jezi di nan Matye 11, vèsè 28, Venez à moi, vous tous qui êtes chargés, fatigués, je vous donnerai du repos. Frè m, sè m, ou menm k ap soufri nan minit sa, ou menm swa ke ki malad, ki fè maladi kansè, maladi sik, maladi pyè nan ren, maladi sida, kèlkeswa maladi ke ou ta fè a, m vin di w pa dekouraje nan soufrans ou an. Senpleman fè Jezi konfyans, senpleman aji fwa ou. Pa lapriyè, w ap kapab jwenn solisyon nan kèlkeswa pwoblèm ke ou ta ye nan minit sa, paske lakay Bondye gen solisyon pou tout kalite pwoblèm. Pa panse ke pwoblèm ke ou genyen an, lajan ke ou genyen yo, byen ke ou genyen yo, byen petèt pa kapab mete yon pwoblèm nan solisyon ke ou genyen an, men Jezi li menm, li vle di w maten an, li se solisyon tout pwoblèm. Kèlkeswa maladi ou ke ou genyen, ou ta ale lopital, yo ta di w konsa ke pa gen tretman pou ou, senpleman di gen Bondye, senpleman di Jezi egziste, paske te gen yon.